Sa se videyo kote yo te mete dife, dife tou otreman la anba forè Segen an. M te kapab di pak Lavizit. Donk w ap wè la tou, se kote moun yo rete, w ap wè kay yo, konprann, gen de kote w ap wè se moun ki rete la anba forè a. E youn nan bagay m vle atire atansyon nou, se plis an Ayiti wi m kwè sa fèt pi fasil, oubyen sa fèt tou pou moun ap bite anba forè, anba forè yon resous natirèl. Konprann? E li pa lojik. Li pa lojik e ke nou genyen yon nouvèl klas politik ki kapab asire jan de bagay sa yo. Paske, m kapab di an kèlke sòt, dirijan tradisyonèl nou yo pa souvan bay opòtinite pou ke yon jèn emèje nan politik peyi an fas avèk la modènizasyon, konprann, yon teknoloji, bon, piske nou konnen sa kondisyon peyi a reyini an, alò kondisyon peyi a pa reyini pou ke jèn yo menm prèske antre nan politik, men mwen menm, youn nan bagay m ap toujou di e ankouraje tout jèn ke politik se sèl bagay ki kapab ede nou, ede nou pou nou fini avèk vye sistèm tradisyonèl sa. E ke si n ap mande yon chanjman de sistèm, m panse ke li enpòtan, m panse ke li enpòtan tou pou nou touche pwen sa yo. Donk fòk jèn nan asire responsabilite li kòm moun souveren, se pa kouri al nan peyi blan. Se vre ke m konnen gen anpil nan nou jèn ki kite peyi an, se pa rapò avèk sitiyasyon lavi, konprann, fè tout klas, fè etid, fè etid pwofesyonèl, etid inivèsitè, konprann, fè yon pakèt tan chita sou ban lekòl klasik. Alafen, se nan peyi blan, ann se Sendomeng pou nou prale, pou nou prale pase mizè, men poutan nou chaje bagay lakay nou, nou chaje avni, nou chaje resous natirèl okèl nou te kapab itilize finalman pou nou sibsiste a bezwen nou. Se te yon plezi pou m te prezante yon ti bout videyo sa. Nou toujou Segen nan pak nasyonal Lavizit e nan zòn nan Sitèn, donk se sa. E nou ankouraje leta peyi nou, bon kwè m pa gen leta vrèman, men kanmenm ti rès ki rete a. E nou ankouraje li e fè yon ti panche, ann fè yon ti panche sou pwoblèm peyi an, sitou nan seksyon kominal yo, tankou resous natirèl sa n genyen ki se pak nasyonal Lavizit la ki vrèman enteresan. An nou eseye gade kisa n ka pote an tèm de solisyon e amenajman. Ou wè la, se jaden. Donk ou wè, se jaden moun yo ap fè anba forè a. Konprann de bagay ki vrèman kritik, ki bagay nou pa ta menm bezwen di, men byen ke se fè n ap fè moun yo viv sitiyasyon an, nou oblije prezante w li. Men se pa lojik, se pa lojik. Donk, mezanmi, medam, mesye, mwen m konseye nou tout jèn, antre nan politik, ann fè yon lòt politik, ann fè yon politik konstriktif, epi n a viv Ayiti, n a gen yon lòt Ayiti meyè. Mèsi, se te yon plezi.